pi rapid. Mezanmi pitit, gen yon kote gen youn ki parèt devan m sanzatann. M rele Jezi! M sezi bagay sa. Men Kerry! Wi? Fò ta di m gon zonbi ki te mòde w nan ponyèt wi. Mwen menm? Wi, mwen wè zonbi a rale ponyèt ou epi l krip! Fon gwo rèl. Mwen menm? M pa wè okenn zonbi k mòde m nan ponyèt papa. Kerry, ou kwè nan sa w di a? Moutre m ponyèt ou. Ki bagay sa a? Bon m di w pa gen men, men, sa l ap di la a? M di w pa gen zonbi k mòde m papa. Talè m wè w vin transfòme nan kay la la. Adje. Tout tan w ap fè m sa wi Dave. Tout tan w ap fè m sa, w ap pede pran fi nan lari epi apre sa w vin mande m padon. Non, dènye fwa w fè m sa. Ou pa konprann sa sa vle di? Nou kite, m kite w Dave. M kite w, ou mèt al fè sa w vle nan lari a kounya sa pa mele m. Oh ti doudou sa misye gen l fò kriye konsa. Pa okipe misye chérie, misye pa merite w. Kite misye. Hein? Sa w di? Non m di pa okipe misye chérie. M ap kite l wi. Renmen avè m pito. Pito m te renmen avè w. Sa k gonfle devan w konsa a? C'est une opportunité. It's an opportunity. M pa di w, avè m soti a Vanessa m tonbe sou ou. M pa konprann. Hein? Ou pa konprann? Non m pa konprann. Kòman sa ou pa konprann? Premyèman, dènye jou sa yo mwen pase anpil tan a Vanessa. Sa vle di m pa enpòtan pou ou? Oh, kòman sa? Mwen avè w chak semèn wi. Pou manje! E manje sèlman w vin manje lakay la wi. W ap trete m de visye. Avan w vin pran pòz fache w la, ban m poze w yon kesyon. Èske m manke w lè m pa la? Sa w vle di pa la? Lè jou samdi rive, e ke w konnen w ap vin lakay la, èske w di, Shit man! Oubyen w di, M pa ka tann pou m wè Bestie? Sa depan. Oh Jezi! Ban m eksplike w, ban m eksplike w, ban m eksplike w. M mande w èske m manke w lè m pa la baz? Reponn! Ou konn sa k pase? M mèt rakonte istwa a lòt ti fou la tande. Mwen m ka site non l menm. Wi nou ale, n achte kèk bagay. Lage sant trayizon, m p ap ka rete la. Ey! M t achte sa pou ou wi. Gon bagay m di w. Sa l ye la? Pa pran l mal non. Ouff! Depi w tande bagay pou m pa pran l mal, konn se yon bagay ki pral nève m. E sa k fè m di w pa pran l mal la wi. M p ap ba w manti, m pa anvi tande sa w pral di m nan menm non. Enben fòk ou tande l wi. Non, m pa enterese. E si se mouri w pral mouri? Mèt kite m mouri. A m pa renmen sa non. Ou menm ou mèt mouri apa w las lestomak ou. A tande non, fòk m di w sa pou m di w la, li enpòtan. Ok. Men fòk ou pwomèt mwen ou pap pran sa mal. Kèt mesye! Èske se yon bagay mal ou di m? Kòman pou m pa pran l mal la? Pwomèt mwen ou pap pran sa mal. Sèl sa. Enben ok. M pap pran sa mal. Pale non. Ou sonje zanno w te prete m nan? Li tonbe nan twalèt la. Èske sa w pa t vle m pran mal la? M te limen flach telefòn ou an pou m ka gade si zanno an la. Telefòn nan tonbe nan twalèt la tou. Manman! Men kounya l pa vle limen. Manman frenk! M pral touye w. Ou te pwomèt mwen ou pa t ap pran sa mal wi! Bonjou. Bonjou. M wè kè w kontan wi. M renmen sa. Wi, m santi m byen. Nou fè bèl pwogrè ansanm semèn sa yo. Felisitasyon. Wi, tout sa se gras a ou. Si m pa t gen w kòm sikològ, lè konsa m t ap gentan mouri. Gade, dènyèman m te vin la, moral mwen te ba. Kounye a la, gade kòman m ye. Mèsi anpil! Enben, se rezon sa ki fè m vin la jodi a. Pale avè m non. Bon, tèlman m santi m byen, m tèlman santi m, gade, anfòm, m deside demenaje, chanje anviwònman pou m ka kòmanse yon nouvèl vi. E se gras a ou ki fè m ka fè tout bagay sa yo jodi a. W ap demenaje? Wi, m geri, m pa gen depresyon ankò. Sa vle di w p ap vin nan seyans terapi yo ankò? Non! Se sa m pase di w la wi, machin nan prèt tann mwen deyò a, m prese. W ap fin kraze viris mwen la, Davius. Dènye jou sa yo, konbyen fwa w vin la epi w wè pasyan ret deyò a ap tann pou yo antre? Sa fè lontan wi. Wi sa fè lontan. Paske se ou k rete kòm dènye kliyan m. Epi kounye w ap di m ou geri, ou pa fè depresyon ankò, w ap demenaje. Fout met poud w la. Ok, kounye a pale m de kijan w s on desepsyon pou fanmi w. M ap koute w. Ou pa tande m pale avan? Lè m te gen dizan, m te pwomèt papa m t ap yon medsen. Men jan peyi a ye a, li pa ofri nou anyen, m pa rive vin medsen.